moun, salut. E se yon plezi pou m kapab avè w nan lè sa ankò. E se bon zanmi w Robenslove ki lakay ou e ki toujou la pou ou e toujou la pou ba ou de konsèy pou kapab ede w. E jodi a nou pote yon lòt sijè pou ou ki se imilite e nou espere ke ou pran le tan pou kapab tande e aplike sa ke nou pral di w yo. Gen nan yo ou ka te konnen deja nan sa ke nou pral di, konsa tou gen nan ou ka pa t janm konnen. Epi tou ka te konnen yo tou pa t konn kòman ou aplike yo. Donk nou pral pataje avè w imilite nan anndan yon fwa, yon relasyon ou yon fwaye kèlkonk. Donk, pou kapab konnen kòman sa fèt e kòman sa se fè. E lè sa a, w ap gen aksè pou gen yon fwaye sipèb, yon fwaye e konfòm, yon fwaye enòm ou yon relasyon nòmal. E avan menm ke nou avanse, donk nou ap mande w eskiz nou paske se pa sèl sa nou fè kòm videyo. Donk nou gen feyton tou. Donk moun ki ap tann feyton yo, donk nou va eskize nou. Gen yon ti reta akoz nou gen kèk aktè e aktris donk ki pa disponib. Kòm nou konnen nou pa nan peyi nou, ebyen sa bay yon ti pwoblèm ki anpeche ke nou avanse. Men nou espere ke nan semèn nan w ap kapab genyen e feyton nan nan bon ti mamit oubyen nan jan ke ou vle l la. W ap kapab genyen feyton an. Donk, nou pral avanse, e ou kapab wè nou swete ke chak moun ki tande pa neglije pataje e pa neglije abone e pa neglije kòmsi ede fanmi w, anvwaye l bay fanmi w pou kapab tande e fè entèvansyon, pa neglije poze kesyon e nenpòt bagay ke ou ta vle a, nou la, nou a dispozisyon pou nou kapab reponn. Donk nou espere ke ou konprann e ou tande. Donk nou pa fè twòp gran etalaj, n ap pran kèlke minit ou kèlke segond, n ap tounen. Wi, nous sommes de retour. E jan n te di w la, nou gen yon sipèb sijè ke nou pote pou ou ankò yon fwa, e nan Conseil de l'amour, à savoir le numéro 4, donk, ki se imilite. Donk, e kòman, e oubyen kisa imilite a ye? Donk, si nou ale pli lwen, e nan yon liv ki se liv de la vérité, liv ki pi gwo liv la, liv ki pi pwisan an, donk nou kapab wè ki se Labib, ou kapab wè. Donk, Labib fè nou konnen ke enpòtans imilite. E yo mande pou ke nou fè nou gen imilite lakay nou. Donk, si nou pran tou kout, nou pa ale pli lwen pou n di, e Apot yo byen fè yon deklarasyon nan 1 Pyè chapitre 5 pou l di, Humiliez-vous. Ok? Pou l di, imilye nou anba Bondye. Sa vle di, fòk ke nou abese nou. Fòk ke nou desann nou. E lè sa a, e w ap genyen aksè pou ke Dye ba ou padon li. Ke Dye ofri ou padon li. Menm lè ou pa ta fè sa, donk, nan mizèrikòd li, l ap fè sa pou ou. Ebyen, e, men, e, lè w itilize imilite lakay ou, e menm jan tout moun konn itilize yo a, ebyen, e, fwaye sa oubyen relasyon sa, l ap dire. Ebyen, kisa imilite ye? Imilite se lè ke ou abese w. Se lè ke ou abese w devan swa yon bagay ki te ka rive, e malgre ou pa genyen, e, kòmsi yon prèv egzat, men kanmenm ou abese w, paske ou pa moun ki deran, ou pa moun zen, men ou jis abese w pou kapab tande e aplike sa ki ap di a. Sa se imilite. Ebyen, kòman ou kapab itilize imilite lakay ou? Pou itilize imilite, premyèman ou sipoze yon moun ki gen anpil. kwayans nan Bondye. Dezyèmman, fòk ke ou se yon moun ki konn sa k rele imilite pou kapab itilize imilite lakay ou. E imilite li menm, li pa grandi lakay nenpòt moun. Imilite pa grandi lakay nenpòt moun. Poukisa? Se paske se yon bagay ki pafwa ou ka toujou santi w nwi pou imilye w devan yon moun. Sitou yon moun ou wè ou pi wo pase li, sitou yon moun ou konnen ou an tèt li, epi pou wè se ou menm ki pral imilye w devan yon moun konsa. Ebyen, nou garanti w, w ap wè li difisil pou kapab imilye w devan moun sa. Li ap parèt vrèman, vrèman difisil. Ebyen, enpòtans de imilite. Oubyen enpòtans dimilite. Ou pral wè enpòtans dimilite ki sa li ye. Enpòtans dimilite, li gen yon enpòtans total kapital nan yon relasyon. Kòman sa eksplike? E ou kapab wè nan yon relasyon, swa menaj ou, menaj gason ou, oubyen menaj fi ou, oubyen konjwen ou fè w yon bagay. Epi pandan l fè w bagay la, men malgre w konnen, malgre moun nan konnen li menm li antò, malgre li konnen byen wi ke li antò, ebyen sa pa anpeche ke li monte sou ou pandan l konnen li antò. Sa pa anpeche ke li di sa l pa t dwe di pandan l konnen li antò. Ebyen ou menm, kisa w te ou panse fè? Ou ta dwe monte tou. Ou ta dwe, paske ou gen rezon, ou ta dwe kòmsi e kraze moun sa menm. Konprann? Men non, se pa sa ki la reyalite. Men ou sipoze imilye w pou jis di l, si w wè li pi wo pase w, ebyen, rapidman, ou menm ou sipoze desann. Malgre w konnen ou pa antò, malgre w konnen se li menm ki antò, ou sipoze desann. Paske pafwa, lè moun nan fèrèk koze aksyon an, se pa li menm ki la. Li ka aji nenpòt fason pa emosyon, men aprè lè lespri l poze, ebyen l a pral vin kòmanse admèt a sa ke li menm li te fè a. Ebyen lè l wè w pa reponn li e nan sans sa, ebyen l a pral kòmanse fini pa konprann ke e alèd de konpòteman w, jan w te reyaji avè l la, ka pèmèt aske li pa janm monte sou ou ankò. Men si w te reyaji nenpòt jan, ebyen sa te ka koz, sa ka sa t ap rive pi lwen. Si sa te ka rezoud pa nou menm menm, ebyen sa te ka rive pi lwen toujou pou ke li al rezoud. Donk, sa se yon premye faz pou enpòtans dimilite. Dezyèm faz de yon de enpòtans imilite, yon moun ka e ka gen yon yon ou menm ou son gason epi wè yon konsa w rete w wè yon fi vini epi l ap joure w l ap di w tout koulè mo ou lèd ou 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 piti ou chèch ou sesi sela donk li di w yon bann yon pakèt pawòl ki kapab agase w e ki kapab nwi w ki ka fè w menm voye kou sou li ebyen avèk imilite w pral itilize Menm lè moun nan ta di w sa l vle, ebyen, ou abese w. Ou abese w dirèkteman, ou desann ou, lè sa w pa gade l tankou si l t ap pale menm. Ebyen, tout sa yo e kapab pèmèt aske moun nan li menm li vin itilize sajès sa a, oubyen imilite sa a ke w gen nan ou a. Paske lasajès an rapò avèk imilite. Donk, paske lasajès se savoir parler, savoir bien parler, Byen pale se se san yon ton ki wo, yon ton ki ka yon ton deksitasyon, men se yon ton de kòmsi de slowly, kòmsi yon fason kapab rann moun nan konprann ou, ou konprann li pou l pa wè w ap goumen ak w. Ok? Pou l pa wè w ap goumen ak tèt ou. Donk la, imilite se yonn nan bagay. Twazyèm egzanp, E ou ka gen yon relasyon a distans. Epi, e, swa mennaj fiy la ou gason an ap fè yon tès. Li rele w yon bonjou, e li kase met nan bòl ou. Epi ou menm, e ki son swa yon fi wòdong, yon gason wòklò wòdong osi, gwo soulye, paske gen fi gwo soulye tou. Yon gason gwo soulye, yon fi gwo soulye. Epi lè si fi sa rele w, l ap di w tout koulè zen sa yo, ou gentan met an tèt ke se swa yon lòt gason l jwenn, ou li pa renmen w ankò, tou sa, piske nou pa menm kote, bagay sa yo. Donk, epi men ou menm tou, ou tou kòmanse lage. Si l ap joure w, w ap joure l tou. L ap joure w, w ap joure l. L ap joure w, w ap joure l. Ebyen, e jis vin gen sa k rele separasyon antre nou. La, nou pa itilize imilite. Donk, men si w itilize imilite w, ou kite moun nan fin pale, ou kite moun nan fin pale, l fin pale, l fin pale, di sa l vle. Epi apre ou menm avèk ton de sajès pou di moun nan, èske l fini? Pou ki rezon li di tout bagay sa yo? Nan ki kontèks li di yo? Ki sa l kwè ladann ki fè l di yo? Ebyen la nou garanti w, alèd de imilite ke w genyen, ebyen, sa ap rann moun nan, menm lè l ta pral fè w yon bagay ki mal, ebyen li pap ka fè w li paske li wè vrèman ou pa menm jan avè l. Li wè vrèman ou pa menm fason avè l. Sitou pou medam yo, yo renmen ke lè gason yo ap chouchoute yo malgre yo konnen pafwa yo antò. Alò byen ke lè gen yon bò fi a antò, e gason an li menm li pa ta sipoze pran sa nan men li. Ok, donk si nou pran egzanp, ou pa ka ap twonpe mennaj ou oubyen mari w epi pou di gason an pa itilize imilite konsa. Non, li pa fasil. Donk, men kanmenm, e sa k fè nan Konsèy nan Lanmou epizòd 5, oubyen nimewo 5, nou gen pou n pataje avè w dyalòg. Donk, se sa k fè nan yon relasyon sipoze gen dyalòg, e pou ke nou konnen sa ki fè m plezi, sa k pa fè m plezi, pou ke tout bagay pase nan fason yo. Donk, mwen pa vle pale anpil, e mwen pa vle di anpil bagay. Donk, mwen gentan ba ou majorite bagay petèt ki kapab ede w avanse e sur pwen de vi sa. Ok? Donk, nou konseye e chak moun.